ensekirite a, Jamayik pre pou l voye sòlda ak polisye ann Ayiti pou ride Ayiti soti nan kawo kote l plonje a. Deklarasyon premye minis jamayiken an fè devan palman lakay li. Li fè konnen gouvènman l nan pre, e Jamayik se yon peyi vwazen, e pou l voye sòlda ak polisye ann Ayiti nan kad yon pwojè miltinasyonal pou yo ta deplòtonnen fòs entènasyonal pou vin ride Ayiti nan kesyon sekirite. Anons sa rive yon semèn apre anvwaye espesyal Nasyonzini ann Ayiti, Helen La Lime, te deklare devan Konsèy Sekirite Nasyonzini an li espere Konsèy Sekirite a ap trete de fason pozitiv demand gouvènman ayisyen an te fè depi nan mwa oktòb ki mande pou yo voye militè entènasyonal debake nan peyi Dayiti, byenke Etazini ak Kanada pa manifeste ankenn enterè apre entèvansyon La Lime nan. E Premye Minis jamayiken an Andrew Holness deklare avanyè devan palman lakay li, li swete ride Ayiti e li swete soutni Ayiti pou Ayiti ta retounen nan yon nivo rezonab nan sa ki konsène stabilite ak lapè e ki t ap nesesè pou tout pwosesis demokratik ki p ap mete pèsonn deyò e se la pwoblèm nan soti, daprè sa l fè konnen. Alòs pou pèmèt ke peyi a ka reprann kap li. E premye minis ayisyen an, de facto, Ariel Henry ak lòt responsab e ak tout gouvènman nan, e te ekri ofisyèlman pou te mande debakman militè etranje nan peyi a nan mwa oktòb. E men jiskaprezan, sa poko tounen yon reyalite nan yon kontèks kote dat sa se chèf gang G9 lan ki te pran peyi a an otaj, li te prive peyi a de gaz, ou konnen tou sa ta pral pèmèt Ariel Henry ogmante pri gaz lan, ki vini kòm nou konnen fè Ayisyen vin pi pòv, e donk e lè ke Barbecue te kenbe kote tèminal gaz lan an otaj pandan plizyè semèn, ebyen sa te fini pa mete Ayiti nan pwen kote nou konnen l ap plonje desann nan pi ba ankò. Sekretè jeneral Nasyonzini an, Pòtigè Antonio Guterres, ansanm avèk La Lime, yo apiye demach sa, men jiskaprezan ankenn rezilta. Konsèy Sekirite Nasyonzini an te di l ap etidye demand pou voye fòs entènasyonal debake nan peyi a, men l pa pran ankenn desizyon jiskaprezan. Li te prefere pran sanksyon kont chèf gang G9 lan, Jimmy Cherizier, alyas Barbecue, yon chèf gang tou pwisan, e lè l vle l mete peyi a ajenou, ki se yon ansyen polisye, yo akize l, daprèzavwa plizyè òganizasyon k ap defann dwa moun e menm Nasyonzini, daprèzavwa li enplike nan plizyè masak sou popilasyon. Antretan, Holness, premye minis Jamayik lan, fè konnen peyi l pre pou l bay Ayiti yon apui bilateral peyi ak peyi vwazen, si l nesesè. Nou espere vrèman peyi Dayiti ap kapab anvan lontan fè fas ak tout difikilte l ap rankontre jounen jodi a sou wout li e pou l angaje l nan yon wout ki ap pèmèt li rejwenn stabilite l, yon pè tout bon k ap dire e yon devlopman tout bon tou e pou pèp li avèk apui tout kominote entènasyonal la, daprè sa premye minis jamayiken an fè konnen. Yon pòtpawòl Nasyonzini près entènasyonal la te mande pou l reyaji apre mesaj premye minis jamayiken an, ebyen li pat disponib pou l te fè kòmantè pou kouwè l ye la. Jamayik manm caricom, Ayiti ladann, depèch lan kalifye de blòk komèsyal e ki pibliye semèn pase a yon deklarasyon kote l egzòte tout pati ki konsène yo nan peyi Dayiti pou yo met tèt yo ansanm pou yo kapab jwenn yon akò nan konsansis pou rezoud pwoblèm peyi Dayiti, sa yo rele yon enpas politik k ap pwolonje ann Ayiti, e yo pre pou yo òganize yon reyinyon sou dosye Ayiti a, e manm peyi Karayib yo pou diskite sou kesyon sa a. Ayiti, pa gen ankenn enstitisyon demokratik k ap fonksyone ankò. 10 dènye senatè ki te eli yo, nou konnen depi nan dezyèm lendi mwad janvye, yo pa kapab kontinye ankò, byenke gen diskisyon sou sa, manda yo te fini depi ane pase, selon plizyè vwa ki te leve, men yo te di se te ane sa. Brèf, premye minis defakto Ariel Henry pwomèt pou l òganize eleksyon, eleksyon jeneral, depi plis ke 1 an li sou pouvwa. Li di ane 2023 se yon ane eleksyon, men nou gentan gen mwa janvye a ki soti nan 12 mwa, se 11 ki rete. Men poko gon konsèy elektoral pwovizwa jiskaprezan pwente tèt li, selon anpil kritik, ki kwè se yon diktati de facto, de préférence, Ariel Henry ap bat pou l tabli nan peyi a. Ayiti tou ap fè fas ak de nivo vyolans peyi a pa janm wè. E, bon, apre ansasinay Jovenel Moïse lakay li nan mwa jiyè 2021, sitiyasyon an vin pi grav. Gang yo pratikman ta kontwole 60 pousan nan teritwa kapital la, Pòtoprens, selon Depêche lan. Valè kidnapin yo ogmante, yo soti 1359 ane pase, yo double pou ane 2022 a, e krim yo ogmante pou rive jiska 2183, selon chif Nasyonzini. Gang yo, yo akize yo tou daprèzavwa yo asasine plizyè polisye nan kòmansman ane 2023 a. Lapolis Nasyonal peyi Dayiti, selon Depêche lan, ta genyen mwens ke 9000 polisye ki aktif, men nou konnen se yon polis de prèske 15000 manm. E peyi sa ki genyen 11 a 12 milyon moun k ap viv ladan l, ap fè fas non sèlman ak vyolans gang ame kriminèl yo, men tou ak sitiyasyon lamizè a ki vin ogmante, plis epidemi kolera a. Men erezman, Sant Gheskio fè n konnen kolera la ap bese nan yon seri de zòn.